Bienvenue dans Monte Nivo, yon podcast pa Dorem k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chèche plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. Jodi a nou pral pale de 5 gran pilye, 5 pi gwo pilye pou ka fokis sou yo nan vi sa pou kè w ka toujou kontan. Ban m di w menn, priyorite vi sa, sa k pi enpòtan ladan l se bonè. Se kòman pou fè pou ka ere. Kidonk menn, 5 pilye sa yo, otomatikman ou fokis sou yo chaque jour dans ta vie, m garanti w, vi w ap yon lòt jan e w ap ere. E pa ere, e pa kè kontan sur moyen terme, se kè kontan sur le long terme. Franchman, videyo sa vrèman enpòtan paske nou tout vle kè kontan nan vi sa. Se sa k priyorite nou. Kidonk nou p ap mize. Nou pral pale de 5 pi gwo bagay k ap fè kè w kontan nan lavi. Premye pi gwo pilye k ap pèmèt ou kè w kontan nan vi w sur le long terme, se sante w. Sante enpòtan. Ou te mèt gen tout bagay nan vi sa, lajan, fanmi w toujou bò kote w, depi sante w pa oke, ou pa oke tou menn. Sante vrèman enpòtan. Kidonk menn, se poutèt sa, fò w toujou fon jan pou gade tout sa ki nòmal, tout sa ki pa nòmal lakay ou, epitou pou ka eseye aranje sa, swa lopital, epitou pou ka retounen nan nòmal ou. Kidonk menn, sante se li menm ki priyorite, li menm ki an premye. Depi w pa gen sante, ou p ap janm kontan, menm si w ta gen lemonn pou ou, depi ou gon move maladi menn, m garanti w, yo, ou p ap janm ka kontan. Donk brother, pran swen kò w, ok, fè tout ti bagay ou konnen k ap bon pou tèt ou. Tout ti maladi ou konnen w genyen, pran sa o serye, al wè yon doktè man, fè de seri de bagay ou konnen ki ap pèmèt tout bagay ok, pou sante w pa pi agrave. Kidonk menn, fokis, premye bagay pou fokis, se sante w. Se yonn nan pi gwo pilye k ap pèmèt ou kontan sur le long terme. Dezyèm pi gwo pilye k ap pèmèt kè w kontan man, sur le long terme, k ap pèmèt ou ere nan vi sa, pou w gen bon bonè, se lè ou antoure tèt ou avèk moun ki renmen w, moun ou renmen, moun ki respekte w, moun ou respekte. Yeah frè m, manman w, papa w, m garanti w, ou te mèt gen kòb, pa gen moun ki renmen w, pa gen moun ki respekte w, frè m, w ap santi w manke yon bagay. Moun pa fèt pou yo viv pou kò yo. Kidonk menn, manman w, papa w antoure w, ou gen mennaj ou ki respekte w, ou gen zanmi pwòch ou, yo! Se pi bon bagay lè w nan antouraj moun ki renmen w, moun ou respekte, moun ki respekte w, moun k ap motive w man. Bagay sa yo se bonè man. W ap wè gen anpil moun, yo te mèt gen lajan y ap di kèt kè yo pa kontan, yo toujou ap fè depresyon, moun y ap tiye tèt yo. Non man, sa k fè sa? Dèfwa yo pa gen sante yo, dèfwa yo pa gen moun ki antoure yo. Twazyèm pi gwo pilye k ap fè kè w kontan se lè ou nan yon travay. Tankou la, w ap fè yon travay ke ou renmen. Yon travay kote ou ladann ou pa wè se travay w ap travay ankò. Kote ou la, w ap bay menn, w ap ede moun. Ou santi ke sa w ap fè an, ou santi w vivan ladann. Ban m di w, tout moun bezwen gon bagay y ap fè. Depi w pa gon bagay w ap fè, ou santi w initil. Kidonk menn, fòk ou gon bagay w ap fè avèk vi w. On bagay ou konnen ki ap devlope pi bon vèsyon de ou menm. Kidonk menn, fòk ou gon bagay ou konnen ki ap epanouyi w de jour en jour. Yon travay ou konnen kèt, si m ladann, kè m ap kontan. Gason kou fanm, lèzòm an jeneral bezwen yon bagay pou yo fokis sou li. M di w la, depi w pa gen anyen w ap fè, ou pa santi w itil, m garanti w kè w p ap kontan. Katriyèm bagay k ap pèmèt ou kè w kontan, se byen si, se lajan. Katriyèm pi gwo pilye k ap pèmèt kè w kontan, se lajan. Ban m di w, li vrèman bèl. W ap santi w vrèman kontan menn, pou lè w ap travay kòb ou, w ap envesti l nan ou. W ap achte rad ou, w ap peye kay ou, waw! W ap peye kay ou, w ap envesti nan biznis ou. Lajan se yon pi gwo pilye, sitou nan mond n ap viv lan. Yon mond ki kapitalism, tout bagay se lajan, lajan. Of course w ap bezwen lajan pou kè w ka kontan. Lajan fè pati bonè w. Franchman, franchman, m konsidere lajan fòk ou genyen l, se yonn nan bagay k ap pèmèt ou kontan a 100 pou 100. Ok, tout moun k ap di lajan pa fè le bonheur, bullshit. Lajan ede tou, li kontribiye nan bonè w. Lajan se tankou yon sizyèm sans, li ede w enjoy, li ede w pwofite tout 5 sans yo. Si w gen lajan, w ap konn de seri de bagay k ap pi bon pou zòrèy ou, w ap tande pi bon mizik, ou pral nan pi bon konsè, ou pral nan pi bon bal. Lajan, Zye w ap devlope, ou pral pi bèl kote. Dubai, yo, an Grès, Itali. Oh my God, je suis en train de rêver. Ok, lajan vrèman enpòtan pou ka konble bezwen ou menm. Epi tou pou ka konble bezwen moun ou renmen. Fò w santi w itil tou. Dènye pilye k ap pèmèt ou ere nan vi sa, fòk ou gen yon konpreyansyon espirityèl. Fò w konnen gen yon moun ki pi wo ke w. Fò w konnen gen yon espri ki anlè tèt ou. Pou konnen ou konekte w avèk sous sa. Fò w kwè nan espirityalite. Ok? Chèche bagay ou kwè ladann de manyè espirityèl. M pa bezwen konnen sa l ye, m pa bezwen konn biznis ou, but fòk gen yon konpreyansyon de sa. Lèzòm bezwen yon bagay pou y ap gade, ok? Paske yon ti kò, yon ti bout chè avèk yon ti zo, pa ret anyen. Aprè 80 ane, nou p ap la. Aprè 70 an, nou p ap la. Kidonk, men, fòk ou chèche konn yon konpreyansyon espirityèl aprè lanmò, sa k pral tann ou, kòman w pral fè. Paske lè ou aksepte jan de bagay sa yo, w ap fasil pou w ka ere nan vi sa, kè kontan sur le long terme. Se sante w. Si w pa gen sante, ou pa gen anyen. Dezyèmman, antoure avèk zanmi, fanmi ki gen respè pou ou, ou gen respè pou yo. Moun ou renmen, moun ki renmen w. Pa gen trèt, ok? Nimewo 3, se travay. Fè sa ou konnen ou renmen, fè w santi w itil. Èske w konprann? Fè yon bagay ou konnen k ap pèmèt ou epanouyi de jou an jou. Katriyèm bagay la se byen si lajan. Lajan vrèman enpòtan mes gars. Senkyèm bagay se konpreyansyon espirityèl. Kidonk brother, se te 5 pi gwo pilye sa m vle pou ka travay sou yo chaque jour dans ta vie ok. Se te Dorem, n ap wè byento pou yon lòt podcast. Bye bye.